talè. Mwen live sou de bagay. Ki chinwa sa, Jezi? M pa, talè, mwen live nan de kote. Èske m ka rele moun? Mwen live sou iPhone nan, w ap, Jacques, m pa Ok, vwala. Vokal ou pa sòti. Talè, bon, m fèmen ti baf la. Èske n tande m byen kounye a? Aranje live la. Pataje live la pou mwen, silvouplè, mes amours. Boubi, mwen live sou iPhone nan, pa ekri m sou li, ok? Ok. Kiyès ki vle m rele l? Otorize. Moun ap ekri w pa vle fè moun repons. Jean Nicolas, mwen ap reponn ou bro. Mwen live sou iPhone nan. Mwen live sou iPhone nan. Mwen ap ekri nou, ok? Gen yon moun ki voye ki di, mwen ka, ok. Mwen live sou iPhone nan. Mwen ka rele moun. Si w vle m rele w, si w vle nou ti pale, li ap pi bon sou iPhone nan, ok? Bou, vwa pa soti ditou non. Vwa m pa soti. Ok, bou, li bon la. Ok, mèsi. Pataje live la pou mwen, silvouplè. Kounye a l bon, bon. Ok. Pa de repons an dirèk. Ok. So, kounye a, si yon moun vle m rele l, m ap ka rele l pi fasil toujou. Pataje live la pou mwen, silvouplè, mes amours. Pataje, matant Otilia. Matant mwen live, ok? M kwè m parèt nwa anpil, anpil nan sa. Pataje live la pou mwen, silvouplè, mes amours. Hey, piga m pran kouran, non. Pataje live la pou mwen, ok. Si yon moun vle m rele, mwen ap ka rele l byen fasil. Stanley, wi, nou ka fè sa, Jean Nicolas. Salut, salut. Bonsoir. Bonsoir. Èske ou ka fè yon ti pale avèk mwen, silvouplè? Ok, so, M pa byen tande, ok. Live. Tann mwen, bon. Telefòn ou ba anpil. Menm si m parèt nwa, sa pa anyen. Ok, talè, wi. Fò ti tann mwen, fè m kado 2 minit. Ban m ploge iPhone nan pou l pa fèmen. Èske l ap chaje? Talè. Telefòn ou ba anpil. An? Ou tande m ba? Ou pa tande m byen? Ya, kounye a m tande w. Èske telefòn nan ap chaje? Ok, pale non. Pataje live la pou mwen, silvouplè. Èske m ka kanpe? Ya, de ki kontèks, sou ki bi ou fè live sa a jodi a? M ap salye. Sou sa, mwen live sou sa, so, m pa ka rele moun. Se sa k fè mwen pataje live la, mes amours. Mwen vin pale de, ou konnen mwen ap bay donasyon isit la, mwen ap ede kèk Ayisyen ki pa gen manje, kèk Ayisyen ki nan bezwen. Se pou sa mwen live, mwen vle pou kèk moun ede m, ok? Mwen vle pou kèk moun patisipe nan sa m ap fè a. Tankou, si yon moun vle, l ka ba l manje, li ka ba l diri, lwil, spaghetti. Nou gen Cash App tou, nou gen PayPal, ok? Ah, ok, ok. Si yon moun vle, l ka sipòte m jan l kapab. Li ka fè transfè tou, mwen Sendomeng, mwen Santiago. Nou kòmanse. Ki kote ou ap viv? Ki kote w ap viv menm? Santiago de qué? République Dominicaine. Pataje live la pou mwen, silvouplè. Enpòtan. Sa fè m plezi, men kanmenm kòmsi yon sòt de donasyon ke w ap fè. Wi, mwen fè sa deja wi. Si w tcheke paj mwen, w ap wè tout sa mwen fè. Se tout sa mwen fè mwen live. Tankou lè m ap fè, mwen ranje kwit yo pou moun yo. Lè mwen ap pote yo ale tou, mwen live, mwen fè tout sa yo. Ya. Ebyen dakò, mèsi kanmenm. E m tande sijè w lan e m kontan viv li avèk nou. E ke n ap swiv, n ap swiv ou epi n ap dyaloge, ok? Dakò, mèsi. Dakò. Kiyès ki vle m rele l ankò? Ban m wè kiyès ki vle m rele l. Pataje live la. Hello. Wi, hello, kòman w ye? Sa di? Bonswa. Wi, kòman w ye? Wi, kòman w ye? Mwen w ap viv bò kote m, menm kote avè m, Santiago. Menm kote avè m. Wi. Menm kote non. Menm kote. Ki lè w ap bay manje la menm? Mwen ap bay manje samdi. Nan ki zòn? Kòman? Nan ki zòn? Nan ki zòn? Wi. Alo? Wi, m di w nan ki zòn? Oh, ebyen rele m back. Kiyès ki di m rele l ankò? Kiyès ki vle m rele l ankò? Ba l opinyon, epi ann pale, w ap men. Hola, Franson. Rele m. Belina Johnny. Kòman m ap fè rele w? Annik voye demann mwen ap rele w. Kiyès ki vle m rele l? Kiyès ki vle m rele l? Di m, apre sa mwen ap rele l. M pa tande l byen gen bri kote li ye an. Èske nou wè m byen? Live lan pa bon chè. M pa konn sa m ta fè pou live la non babe. M panse live la ok. M rele w ou pa pran. Aranje l non. Kisa pou m fè ankò? Li ankò non. Mwen anvi pale avè w bèl anpil. Ann kite bèl la de kote boo. Ann pale de donasyon mwen gen pou m bay samdi an pito. Ale nan lòt live lan. Banm fèmen live sa. Ale nan lòt live la, mwen live sou telefòn nan. Ok, talè. La connexion est très mauvaise. Oh Bondye. Yon moun kap plede rele m ki fè sa. So. Non, m poko marye. Belina. Diacono. M ta bloke l wi. Pa fè sa mwen live. Mwen live sou iPhone nan. Oh non, e sou iPhone nan mwen fèl konnya paske tablet la ap bay pwoblèm. Epi m pa ka rele moun sou tablet la so. Kisa w gen pou di m? Kisa w pral di m hein? Yo fin dirèk li te ye wi ankò. Ou di non. Èske son an byen sòti konnya? Ok, kounye m pa renmen moun anmède m. Son an pa byen sòti. Al nan live mwen an pou di m èske son an byen sòti. Son an pa byen sòti. Sa kap pase konsa? Net mwen an ok. Pataje live la pou mwen mes amours. Èske son an pa byen sòti toujou? Impossible de monter ce matin. Cette déjà est déjà invité. Ok, m fèmen sa. Li pi bon. Ok, mèsi. So, li ba. Èske se desann li desann? No. Sa k pase? Bonswa, Choupi. Bonswa. Jano, rele m bebe. Ann pale de sa mwen ap fè a, imaj la pi bon men son an ba. Li ba. Oh Bondye. Ebyen, m pa konn sa pou m fè non. Madanm mwen cheri doudou. Oh Jezi, se sa fè de sè medam Facebook yo bat mwen vre. Èske n tande m byen konnya? Pale fò. Ah! M pale fò wi, kòman m pale fò ankò mezanmi? Pataje live la pou mwen mes amours. Bisous. Ok. Li bon, no. Ou bon. Ok, mèsi. Son an trè ba. Èske n tande m byen konnya? Mwen ap bat pou m rele moun yo. Salut ma belle, je t'aime, ou mèt rele m sou nimewo sa. Tèt chaje. So, Silteplè, yon moun mete, nou wè premye live mwen te fè an, mete l anba post la pou mwen, silvouplè, pou m ka bay li. Volume, chéri. Li manke volume. Telefòn nan, li pral fèmen. Son an pa bon la toujou? Èske son an pa bon? Salut, son an twò ba. Son an pa soti byen. Ok. Kiyès k ap di m rele l? Bon, mezanmi, bon, sa yo konnen m pale chinwa. M pa di e kreyòl mwen pale a espanyòl, l ap plede koupe. Rele m. Ok, èske nou tande m byen kounye a? Ban m met kas. Hey, mon pakèt chinwa mezanmi. Bon, sa yo gen nan kòb. Mwen renmen w tou Donald. Son ou gen korona. Yo. Bon, lòt la di son an gen korona. Pataje live la pou mwen mes amours. Bon kote ayisyen yo. Anmwey pa kite se blan sa. Pataje live la pou mwen. Ann pale de donasyon m gen pou m bay samdi sa, ok? Samdi si Dye vle, m pral bay yon ti manje. Mwen pa tande non. Oh Bondye papa. Pral bay yon ti manje, timoun, mwen ta renmen pou nou patisipe. M ta renmen pou chak moun ede m, ok? Mwen pa tande non. Sa k fè n pa tande m la toujou? Èske n pa tande m la? Gade ti bouch li. Èske n pa tande m la toujou? Èske n tande m byen? Bagay sa vrèman fatigan. M pa kapab. Nèt mwen an pa bon oh. Ok, ban mwen. Salut bèl pitit. Salut. Non, m pa p rele chinwa yo. Chinwa yo gon mòd y ap fè w rele yo, epi se kò w y ap montre w. Kote ayisyen yo, salut sè. Oh. Ou konnen mwen renmen w anpil anpil, ou vrèman cute. Thank you. Wi m tande w cheri. Ok. Ann pale. M ta renmen, m pral fè yon katriyèm vwayaj ankò. M pral bay yon pati ayisyen manje. M prale nan yon lòt zòn. Kè mwen ap bat fò sa k fè m. M prale nan yon lòt zòn. Santiago, ok? So, si w ta renmen patisipe nan sa nou ap fè a, inbox mwen. Gen Cash App, gen PayPal tou. Ou ka, bon, sipòte nou jan w kapab, ou ka ban nou yon ti manje, yon ti diri, lwil. Renmen avèk nou pito. Nou tande w byen kounye a, ou nan nwa. M nan nwa, Bondye papa. M pa nan nwa non. Oh, gade mizè m. Si yon moun bezwen, si yon moun vle m rele l, li ka fè sa. Si w vle, thank you. Hola, Vani. Ba nou yon ti ekleraj anplis, silteplè. Oh mon Dieu. M wè limyè a, ok. Oh non, l fè nwa vrèman. Sa m ta fè la? Èske nou wè m byen kounye a? Men, tout, oh, Bondye, Bondye, papa. Èske nou wè m byen kounye a? Èske li pa fè nwa ankò? Pataje live la pou mwen mes amours, silvouplè. Èske nou wè m byen kounye a? Pataje live la pou mwen. Si m fatige anpil, m gon sèl dòmi la. Moun k ap di m rele yo, rele m. No, m pa ka rele, on moun ou bezwen m rele li, voye demann pou mwen m ap rele l. Èske nou wè m byen, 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 byen? Oubyen, èske m mèt kite live la pou demen oubyen m pa konnen? Èske m li ye konsa menm? Mwen vle rele m, mwen vle rele m tanpri rele m sou nimewo sa. M pa ka rele moun Ayiti. Sèl si se sou nan live la, ok? Ok, so, èske nou wè m byen? Tann wi. Èske nou wè m byen? Ok, nou tande w byen. Ok, timoun, mwen ta renmen nou sipòte m nan sa mwen ap fè a. Mwen ta renmen chak moun, mwen ta renmen chak moun patisipe nan tit mwen gen pou m bay dimanch, pa dimanch non, samdi. Samdi, si Dye vle. Mwen byen, m ta renmen nou patisipe, gen PayPal, ok, gen Cash App, inbox mwen la belle. Kont kanpe pou m wè w. Telefòn nan ap banm pwoblèm, èske m ka kanpe? No, m pa kwè m ka kanpe non. Cash App, Ok, Noël, mwen ap inbox ou. Inbox pito mesaj mwen, lè m fin fè live la, mwen ap inbox ou. Mèsi pou sipò w. M ap viv Sendomeng, fè yon ti kanpe. M ta renmen kanpe vre, men kenbe m kenbe telefòn nan, e pa sou tablèt la mwen live. Kenbe m pa gou, ok? Kòman w fè pale jan w pale an? M pa konnen, mwen jis wè m pale konsa. Bazil mwen anfòm. Mwen anfòm. Ok. Si n ta renmen ede m, si n ta renmen bay kèk Ayisyen manje, inbox mwen. Sipòte m nan sa mwen ap fè a. Ok. M pral tounen yon katriyèm fwa ankò. M pral pote manje pou konpatriyòt nou yo, pou Ayisyen k ap soufri isit la. M pral pote manje pou yo. Si w ta renmen sipòte m, si w ta renmen ede m nan sa mwen ap fè a, inbox mwen, mwen ap ba w tout enfòmasyon yo. Kisa l ye la menm? M pa t la nan premye live la non. Please. Kwè si w te konn la nan tout live mwen yo, ou t ap konnen sa m gen la. Mwen ap mande èd pou lòt Ayisyen. M ta renmen pou nou ede m. Ok, m kòmanse deja. Mwen ale 3 fwa deja. Ekri m pito sou WhatsApp mwen oubyen rele m sou dirèk pou yo sa. Noël, inbox mwen pa Messenger pou sa mwen ap rele w lè m fini. Silteplè, silvouplè, fè yon ti kanpe pou nou. M ta byen renmen kanpe pou nou. Ban m eseye wè si m kapab. Men, li a fè m kraze nou. M ta byen renmen kanpe pou nou. Talè. Èske l ap posib pou nou? Talè, wi. Nou fè ti tann nou. Èske n wè m byen? Li still fè nwa toujou. Ok, fè ti tann mwen. Èske limyè? Ban m ale nan salon an pou mwen. Èske limyè salon an ap parèt pi byen ke... Èske limyè salon an parèt pi byen? Èske nou wè m pi byen la, timoun? Ou pale tankou egare. Hola. Mèsi. Moun ki di m pale tankou egare a, mèsi bokou. Men m pa egare non, boo. Lòt la di m pale tankou egare. Mèsi. Ou m cho, m pa kapab. Mwen Sendomeng, mwen Repiblik Dominikèn, mwen ap sipòte kèk Ayisyen ki nan bezwen. Èske nou wè m byen? Sè Gozan. Mwen ap inbox ou talè. W ap byen fè nice. Mwen renmen w. Sè Mickley, w ap reponn tande. Pataje live la pou mwen mes amours silvouplè. M pap baw manti gen bagay. Sak fè moun yo pa wèm byen? Eske limyè a ok? Yeah limyè a ok. Eske nou wèm byen? Eske l pa nwa ankò? Souple edem, souple patisipe nan sa mwen ap fè a. Inbox mwen, mwen ap baw tout adrès yo, mwen ap baw tout enfòmasyon. Pozem kesyon. Sa kap fèt la? Konbyen tan ou genyen Sendomeng? Mwen genyen 2 zan isit la ok. Donk m pa gen anpil tan. Vin fè lakay la boo wap jwenn bon limyè. Etienne Christian. Si m sa kanape a, èske nou wè m byen la? Sa m pèdi èske m pa kapab. Ok, non. E blan sa yo, moun sa yo pa gen dwa. Wi, blan sa yo pa gen madanm. Se yo gen mari bebe. Wi, m gen mari. Pataje live la pou mwen mes amours. Kisa nou panse? Kisa nou panse? Ou konn di betiz? Non, poukisa betiz sa? So, kisa nou panse? M ta renmen patisipe avèw. Si yo kap inbox mwen, si w ta renmen patisipe nan sa mwen ap fè a, inbox mwen. Bonswa Pierre Louis. Ralph, bonswa. Sa limyè ou gen jodi an? Mwen renmen travay wap fè a anpil. Mèsi. M ta gwòs li pou m bay travay. Malerezman ou pa gen sa nan sa sou nou. Pa yon moun reponn pou nou. E pa fi sa yo nèg gwòs la. I love you too Jimmy. Si n vle m rele nou, mwen ap rele nou ok. Alo? Hello. M rayi lè blan ap plede rele w. Pa anyen ki serye ap di. M pa pale anglè. Mwen pale kreyòl, mwen pale fransè, m pale espanyòl. M pa pale kreyòl. M pa pale anglè. M pa pale anglè. So, poze m kesyon, poze m kesyon, si w ta renmen patisipe, si w ta renmen ede kèk Ayisyen ki nan bezwen Sendomeng, kèk Ayisyen ki pa ka manje, ok? Inbox mwen, si w ta renmen ede m nan sa mwen ap fè a. Pataje live la pou mwen mes amours silvouplè. M ap ekri w demen si Dye vle. Saint-Vilma ekri m sou WhatsApp mwen an, pa ekri mwen sou Messenger. Paske moun Messenger a anpil, mesaj yo anpil m ka pa wè tèks ou a. Ekri m sou WhatsApp. Mèsi, mwen ap tann ou. Bon bagay. Mèsi Charles. Bon, nou ap kite blan, kilè pito m bloke blan paske yo nwi m. Ban m mete Cash App la. Bon mesye, pale m kisa pou nou fè pou mwen, yon moun silvouplè. Nou ale anba premye live lan, ok. Premye live lan mwen sot fè talè an. Inviter cette personnalité. Oui, allô? Bonsoir. Oui, le porte-parole. Bonsoir, ça va? Oui, ça va. Ouais. Ou t ap di yon bagay? Wi, m jis apèn monte live la, epi m wè ou ban m apèl. Swiv toujou, lè m fini m a rele w aprè. Dakò. Dakò, mèsi. Ok. Alo. Kiyès m ta rele ankò? Kiyès m di m rele? Jameson lagè. M pa gen WhatsApp ou. Ou serye? Ou gen WhatsApp? Ok, ekri m sou Messenger mwen ap ba ou l. Non. Pataje live la pou mwen silvouplè mes amours. Sa, èske m nan gen li ap bay konsa? Se Vilma, m konnen w patisipe, kòman w fè pa gen WhatsApp mwen? Tout moun ki patisipe nan sa mwen ap fè an, tout gen WhatsApp mwen, m kwè. E ou menm ou ka manje? Wi, gras a Dye m ka manje, ok. Nou toujou ap poze m pa ti kesyon dwòl tou. Sa mwen ap fè a, e pa peye yo peye m pou sa, m jis gen volonte pou m fè sa, mwen fè l. Dat mwen anpil. Ok So mwen gen manje pou m manje. Otorize. M pa vle lage nimewo telefòn mwen an paske gen moun k ap plede rele w. M pa vle lage l live pou nenpòt moun jwenn li. Si w ta renmen patisipe, si w ta renmen ede m, inbox mwen. Mwen ap ba w tout enfòmasyon. Epi tcheke paj mwen, w ap wè tout sa ke mwen fè sou li, ok. Si w ta renmen sipòte yon Ayisyen, yon manman ki pa gen manje tankou avanyè, jodi a, non, jodi an ba, li an 3 ou 4 jou, kote yon dam, m wè yon dam nan tele nan live, yon lòt live, e pa menm live ke m te fè non, li rele, li ap di li pa gen manje pou pitit li, men tou, e isit la l te ye, Santiago, li pa manje, m pa t ap bay manje lejou. Lè m tande l ap pale, di l pa gen manje, li ansent e l gen 2 timoun. Menm jou a, mwen te rele l, mwen te di l tèks mwen, li te tèks mwen vrèman nan demen maten. W ap pale, Doudou ap pale, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Nou la n ap gade wi, sa k regle? Mwen anfòm. Kòman w ye la? Mwen la wi. M la, tout zanmi w yo. Tout baz Fon Sen Michèl la la, B52 ap koute w la an dirèk. Kòman w ye, sa k regle? Ok, ou rele pou pale de sijè nou ap pale a ou gen yon lòt bagay? De ki sijè w ap pale? M pa t menm wè l non manman. Mwen se ede mwen ap ede kèk ayisyen ok, mwen jis fè live la kòm abitid avan mwen sòti, avan mwen al pote manje ale m toujou fè live paske m toujou jwenn anpil moun Facebook ki sipòte m, m pa konn de kisa w t ap pale ou menm, mwen toujou ap. Ok, ok. Oh, ou t ap pale. N ap koute w, ou mèt pale. Dakò. Fanm nan pap menm di w adorab. Mèsi cheri kè. Mèsi, mèsi, mèsi mes amours. Mèsi tout moun ki pataje live la pou nou. Mèsi tout moun ki ap sipòte m. Mèsi tout moun ki kòmanse ede m nan sa mwen ap fè a. Paske san nou menm, san sipò nou, m pa t ap ka fè sa. Premye fwa m konnen m t ale avè volonte pa m, avè sa m te genyen, m te ba l 100 kib. Dezyèm fwa, gras a nou menm ki ede m tou, mwen te vin arive bay 84 Ayisyen manje. Twazyèm fwa mwen te ale ankò, samdi an, mwen te arive bay 100 Ayisyen manje nan Sendomeng. Donk, yo pale cho, pale cho. Sa souvan ban m chalè. So, m pral retounen ankò yon katriyèm fwa. M ta renmen bay plis moun manje, m ta renmen nou sipòte m. Mwen ta renmen nou ede m nan sa mwen ap fè a, ok. Mwen m se yon jèn fi, se yon etidyant mwen ye, ok. Mwen isit la, mwen chwazi ede kèk Ayisyen jan m kapab, m chwazi tou mande èd pou yo. Paske e pa tout vre ki pral, menm jan gen anpil moun sou nèt la ki ap mande, ki bezwen èd. Yo fon jan, men gen Ayisyen isit la k pa gen telefòn nan men yo. Gen nan yo k pa gen entènèt tou, paske imajine yo p ap travay, yo pa gen menm manje, yo pa gen pou yo manje. Paske yo pral mete nèt pou yo rele moun. Ou kwè si yo pral gen kòb y ap peye 1200 nèt chak mwa, yo pa genyen sa. Donk, ou menm ki yon ti jan pi wo ke yo menm, ann sipòte sa k pi ba yo, ann sipòte sa k nan bezwen, ann sipòte Ayisyen parèy nou yo ki ap soufri, ki bezwen manje isit la. Ou mèt bay yon ti diri, lwil, spageti, pwa, sik, paske m vle ale, bon, m vle ale samdi si Dye vle. Sa m pral ba yo samdi sa, m vle pote sik anplis de sa m konn pote yo, m vle pote sik, m vle. Kokiyaj, magi, mwen ba yo sadin, ok, mwen ba yo magi. Fwa sa m ta renmen mete plis bagay nan fri yo pou yo. M ta renmen mete yon ti sik, oubyen mete avwàn, oubyen mete farin labouyi. Sa depan de kantite kòb mwen jwenn pou mwen achte. Donk tout tan m ka achte plis bagay, mwen ap achte plis bagay pou m ba yo, ok. Si w ta renmen ede m, si w ta renmen sipòte m, si w ta renmen patisipe nan sa mwen ap fè a, inbox mwen, genyen Cash App, genyen Cash App, genyen PayPal tou. Inbox mwen tou, mwen ap ba w tout enfòmasyon ke vle, jan w ka sipòte m. Sipòte m ou menm jèn tou ki Sendomeng, ok, ki ta renmen patisipe nan sa mwen ap fè a, ki gen moun tou ki ta renmen bay, inbox mwen, ok, mwen ap pataje nan sa m genyen yo, pou ka rive kapital, pi jwenn anpil moun, paske gen anpil moun kapital ki ap rele m, yon bout lang ou gen, m pa konnen si se yon bout lang mwen gen, men m konnen m pale sou lang, so, m pa wè sa se tèlman yon pwoblèm. Ok, so, si gen yon Ayisyen ki ta renmen ede kèk lòt Ayisyen ki kapital, paske m poko ka rive kapital, yo pa ban nou anpil jou. Isit la, depi 5 è, moun pa ka pran lari, ok? Se sa k fè li difisil pou m al ede kèk Ayisyen ki kapital. Mwen oblije rete Santiago nan zòn yo, men nan zòn Santiago gen anpil etidyan, gen anpil Ayisyen tou ki vin travay, ki vin chèche travay. Isit la gen anpil kanp, tankou nan zòn nou rele andeyò yo. Ok? Se nan zòn sa yo mwen ale, nan zòn kote Ayisyen pa bon menm. Nan zòn kote Ayisyen pou yo manje, lè yo t ap travay, pa egzanp, yo al travay lendi pou samdi. Yo gen kòlmado, yo achte kredi nan men yo, tankou kòlmado sa nou rele.